Jan n ap gade li la, li 8 è 32, nou nan mache Bodwen. Tout moun ka konnen Madan Iv, se youn nan antrepriz oubyen kote yo vann pwovizyon alimantè de referans nan Sidès. Li fèmen, li fèmen pòt li. La nou devan pòt kay Renol Agena ki li menm fèmen. Magazen, tout magazen nan liy sa soti bò rantre mache Bodwen pou rive prèske devan radyo Tweet FM, zòn Piyay Bòlèt, tout magazen sa yo, yo fèmen. Moun yo di dola ameriken li twò chè, yo pa jwenn mwayen pou yo kòmande pwodui, e lè yo kòmande l, yo pa konn a ki pri pou yo vann ti konsomatè an, ti detayan yo. Tout magazen ki nan liy mache Bodwen ki vann pwovizyon alimantè, yo fèmen, yo fèmen pòt yo, jan n ap gade l la. Nou kapab wè to de chanj lan pou kèk kote li a 80 goud, gen kote 82 goud. E vrèman se yon sitiyasyon nou krent, n ap gade tout magazen ki nan zòn mache Bodwen yo fèmen, yo fèmen pòt yo. Moun yo di lavi an twò chè, yo pa ka jwenn dola, yo oblije fèmen pou lavi chè.